But Pa metye. Menm nou menm nou gen dwa gen zam nan la, se chèf nou ye. Èske w tande? Ou mèt pale, ou mèt pale, Anèl. Anèl, ou mèt pale. Anèl, ou mèt pale. Ou te di zam nan pa metye. Ou ekipe tout ti mesye Lasalin yo, Desalin yo, avèk zam. Prè de yon santèn timoun aktyèlman la, te konn al travay. Si w bezwen yon byè pou fè yon remèd nan Desalin, ou p ap jwenn li non. Ou p ap jwenn li. Misye pran tout nèt. Koz Matisan yo pa vle pase. Si w bezwen yon byè, si yon moun ap malad la, yo bezwen di se yon byè pou fè tretman l, jamè. Kòman dyaspora? Pa gen anyen k antre menm. Gen lè yo gen lajan e solèy yo pase l wi. Anèl, kote w jwenn kòb sa w ap fè kay, w ap konstwi kay sa ak pòs yo a? Kote w jwenn lajan sa? Bon mwen, e pou kisa m gen zam? Sa bon bon ka byen viv. E zam sa, kote w jwenn kòb pou achte yon zam 5000 dola meriken? Kote w jwenn kòb sa? Ou ka byen viv a kisa? Depi yon nèg gen zam nan men w, ou pa dwe ap soufri nan peyi sa. Sa vle di lè w gen zam nan e vòlè pou vòlè avè l? Oh! E nou k ap soufri a. Mwen menm m pran kamyon manje a, m manje avèk moun mwen. Men kamyon manje sa se kòb yo depanse y achte l wi frè. Moun sa e kout ponya yo pran wi. Anpil ladan yo pran kout ponya. Pa malere monchè. Pa bagay malere monchè. Se pa bagay malere. Ti malere k ap. Ou ka pran lè yon pakèt seri de nèg ki gen bagay k ap kanni lakay yo. Epi menm fanmi ap soufri grangou. Bon nan depo a pou al pran monchè. Bon ti malerèz yo se e yo fè kòmand lè pou yo vin fè yo an detay yo sot achte wi. Yo ban kamyon vin transpòte pitit wi. Anèl, kote w jwenn kòb pou achte yon zam 5000 dola ameriken? Kote w jwenn kòb? Ok, kote w achte zam? Wi, kote w achte zam? Anèl. Kote m achte zam? Zam achte zam pèpè wi. Zam pèpè. Non men kiyès? Bon men m te gen telefòn mwen, si mwen wè telefòn mwen, m t ap montre w tout zam mwen gen la nèt. Ok, dènye zam. Zam pèpè sa yo, pa gon moun ki fè w jwenn posibilite pou achte yo? M al achte zam tout kote. E minisyon, kote w jwenn minisyon? Kote w achte minisyon? Nan men kiyès? Hein, bal. Kote w achte bal? E bon m di w mesye. Nan ki peyi w achte zam, nan men kiyès? Nou pa konnen Ayiti se kontrebann ki fè l nèt. Ok, dènye zam w achte a, nan men kiyès w achte kòm kontrebandye? M pa achte dènye zam, m achte zam mwen pa 3, pa 4. Bon Anèl ou pa deplase, ou pa deplase kiyès ki achte zam pou ou? Ou pa deplase. Hein? Ou pa ka deplase, kiyès k al achte l pou ou? Non, pou le moman, kilè m malad? M pa malad lontan non. Avan sa, ou pa t ka al deplase al Sendomeng, kòman ou fè? Kiyès ki achte zam pou ou? M pa t ka deplase kòman dan. Nan men kiyès w achte zam yo? Pa okipe okenn moun ki pou fè nou sòt, mesye. Menm nou menm, menm nou menm lapolis, ban m di w. E si m mèt di nou pawòl? Pale Anèl, pale, pale Anèl. Menm nou menm lapolis. Nou menm nou gon zam legal, nou ta sipoze gen youn ilegal. Paske a ki lòd nou pap kite nèg fann tèt nou nan lari. Nou pap kite nèg fann tèt nou nan lari kenpòt ki jan. Paske nou menm, nou anfas bandi, menm lapolis parèy nou konn trèt nou pafwa. Ok, poukisa konn ap tire sou polisye bò teyat yo? Ah, m pa tire sou polisye bò teyat. Lè m ap goumen a nèg Pilat, cha de gè vin pase an kwa. Anèl, ou pa vle lapolis mal anpil wi zanmi. Ah bon, lè ou te. M pa tire, ey, dat m ap fè gè nan bò teyat. Premye polisye m tire.